Bonswa ou bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo a. E non pa nou se Frè Job Chéry, e n ap viv depi Chili. E m ap mande ou tanpri prete nou ekout ou. E nou pral fè yon ti pale avè w jodi a. Kisa de YouTube? Kisa ki YouTube la? Kisa ki Facebook la? Brèf, nou pap pale anpil, n ap fè ti videyo a pa twò long, yon fason ti aske pou chak e sèvitè, chak sèvant Bondye, espesyalman m ta di videyo sa se pou moun ki konvèti, moun anndan legliz. E m ap redi nou an non an ankò. Non pa nou se Frè Job Chéry, n ap viv depi Chili. Brèf, nou pral kòmanse. Kisa ki YouTube? YouTube se yon rezo sosyo ou kapab e pataje kèlke videyo, kèlke konsèy, nenpòt sa w ap regle, ou kapab itilize l. Men lè w lage yon videyo sou YouTube, menm si ou te mouri, menm si ou pa ta janm al sou YouTube ankò, w ap gen chans pou rewè videyo sa. Nou ta pran egzanp lan senp sou Evanjelis Telor, ki mouri, ki gen plizyè tan mouri. W ap jwenn atravè rezo sosyo YouTube, atravè rezo sosyo Facebook, anpil moun ap beni nan mesaj li yo. M pa konn si n avè m non. M poko rive kote m vle rive a. Ou ta sezi wè gen kretyen, moun legliz. Ou wè moun legliz mesye. M pa t ap fè videyo non, men m oblije fè l. Ou wè lè moun legliz la konsa, y ap vin rann ke payen an, lè l tande kijan anndan legliz ye, l p ap vin jwenn nou. Men mesye m ap di nou, nou menm ki trèt anndan legliz, nou menm ki pot Bib la sou lafòm, Bondye pral jije nou tande, paske nou responsab nan sa, nou gen koulpa nan tout bagay sa yo. N ap koz moun nan ta vin konvèti, men akoz konduit nou fè l pa vin konvèti. Brèf, pou m di nou, ou ta sezi wè, gen moun, ann pran egzanp lan sou yon jèn fi. Avan m ap gade yon jèn demwazèl sou Facebook, ki kòtouni, k ap yon ti kilòt sou li. Tanzantan l desann kilòt la pi ba. M ap madanm mwen, m di cheri gade yon moun, yon moun ki fèt avèk, ki se zo kòt gason, paske nou p ap di fi a fèt avèk imaj Bondye non, men gason an fèt ak imaj Bondye, epi zo kòt fi a se zo kòt gason an. Demwazèl la kanpe nenpòt 1 milyon moun ap swiv li. Li di abòne avèk chanèl li, pataje videyo a. Ou ta sezi wè moun, w ap wè menm pastè anba live sa ap swiv. Sa m vle di nou pa la, pafwa lè w di moun nan abòne, tande byen wi, si w wè m fè yon chanèl, m gen yon chanèl YouTube ki gen prèske 2000 abòne sou li. Monchè, si m t ap jwenn 2 grenn abòne, se yon grenn moun legliz. Men moun legliz la se pa tout, papa. Sa ki nan tèt moun legliz la, depi ke moun nan lage yon videyo sou YouTube, li di w abòne, nan tèt moun nan, li di se lajan l ap fè w fè. Frè m, lwen de la zanmi m, lwen de la tande sèvitè, lwen de la tande sèvant, se pa sa ditou. Si w ta wè m anliy oubyen m live sou YouTube, mwen ta di w abòne avèk chanèl YouTube la. Se yon fason ti aske depi w abòne avèk chanèl moun nan, si w anvi tande m, men nenpòt lè mwen anliy, nenpòt lè m anliy, depi w anvi tande m, nenpòt lè m ap fè yon videyo, oubyen m ap fè yon live, oubyen m lage yon videyo, gen yon notifikasyon k ap vin jwenn k ap di w La foi de Job anliy, paske chanèl YouTube mwen an se La foi de Job li rele. L ap di w li anliy, ou menm si w renmen mesaj m konn pataje yo, ou menm w ap kapab rete pou swiv. Men pou w fè kòb sou YouTube, m gen yon sèvitè k ap di m, gade, sèvitè a prèske gen 4000 moun k abòne l. Li di m, li di m li gen 38 santim, 38 santim sou chanèl la. Sa di, si w pandan l pa rive 100 dola ameriken, YouTube p ap ba w kòb la. Men m ap di w frè m, se pa lajan w ap fè m fè tande. Ki lajan posib frè m? Si w fè m, si moun nan, menm tou sèvitè a di m li prèske gen yon mwa la, apèn si l gen 38 santim sou chanèl la. Men poukisa w oblije mete nan tèt ou, e si w swiv frè Job, se lajan w ap fè l fè frè m. Se pa vre monchè, retire mit sa nan tèt nou kretyen. Se kòmsi kretyen li menm, li pa bezwen lajan pou l fonksyone. Pou w achte yon chan desperans, ou bezwen lajan. Pou w achte yon bib, ou bezwen lajan. Pou w ede yon sèvitè ki p ap travay peye yon chanm kay, ou bezwen lajan. Tout bagay la nèt. Pou ede yon moun ki nan nesesite, ou bezwen lajan pou ba li. Si l gon moun mouri, pa al priye avè l. E sa fè w ap jwenn anpil moun sa e priye atè yo ye. Lè yon frè parèy yo gon pwoblèm, y ale yo priye, yo fè kòmsi yo desann syèl la, epi sa y ale. Men mwen frè, m plis fè levanjil pratik la. Paske mwen m pa konn priye byen, m pa konn chante byen. Si w di m ou malad la, se nòmal, paske Bib la di, e n ap met men n sou malad yo, malad yo ap geri, n pral priye ak malad la pou l geri. Men si w di m ou gon moun mouri, monchè, m pa ka vin priye avè w la, monchè. M dwe pote yon anvlòp pou ou, m fin ba w anvlòp la, epi m priye pou ou, m di Bondye konsole w, m ale. Ou konprann frè? Men pa met nan tèt ou ditou tande frè m, lè w wè ke m di w abòne avèk chanèl la, se yon kòb ou pral fè m fè frè m. Retire mit sa nan tèt nou. Se sa k fè sektè pwotestan an pi pòv, pase yo pa bezwen lajan, pase wi. M pa kont yon moun ki fè yon chanèl YouTube li k ap desann pantalon l, k ap desann kilòt li. Men si m gen yon chanèl YouTube m ap pataje lapawòl de Dye frè m. Hein? Kisa sa genyen si m di w abòne a chanèl la, lè w abòne epi chak fwa m anliy, yon notifikasyon ap vin jwenn ou. Men nou mechan mezanmi, nou mechan. Nou mechan wi frè m yo. De menm pou Facebook la. Si m di w abòne a chanèl Facebook la, imedyatman ou abòne. Gon yon notifikasyon k ap vin jwenn k ap di w la foi de Job live. M vin swiv yon lòt bagay ankò nan kay kretyen an. Ban m ban nou yon ti esplikasyon. Premyeman, gen pastè Gregory Toussaint ki se Chikina. Nèg sa yo gen yon milyon moun k ap swiv yo. Pastè Malory. Tout moun sa gen yon milyon, sa vle di yo p ap fè moun sa vèk. Sè Huguens, frè Huguens. Yon milyon moun. Sa vle di, li pa fè l pou l fè lajan, men li fè l yon fason ti aske pou moun beni. Yo ka ba l yon pousantaj sou li tou, men sa pa vle di ke se pou lajan l fè l. Hein? W ap wè yo p ap inyore, yo p ap pale yon jounalis mal. Men jwenn bagay anndan legliz dirèk, payen an p ap pale yon lòt payen parèy li mal. Men mesye nou mechan mesye, nou mechan. Antouka se pa t anpil bagay m t ap di, se sa m te vle pataje avèk nou. Si w wè m di w abòne a chanèl la, sèvitè, sèvant Bondye, pa met nan tèt ou se lajan w ap fè m fè tande. Paske Bondye beni m deja. Bondye beni m, Bondye ban m gras, li ban m pwovizyon pou m fè levanjil la, li ban m gras si m priye pou malad, malad la geri. M pa bezwen lajan. Ou konprann? Si e pou lajan ou panse ou te konn swiv Frè Job sou Facebook, e lajan w ap fè m fè, ou pa bezwen swiv mwen ankò. Si sou Facebook, sou YouTube tou, ou te konn ap swiv mwen paske se lajan ou t ap fè m fè, ou pa bezwen swiv mwen ankò, tande frè m, pou pa fè m fè lajan. Men payen yo, w ap jwenn payen mesye fè pwen sou nou. Ougan fè pwen sou nou mesye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Men m ap di nou retire mit sa nan tèt nou. Dakò? Pase n bezwen lajan pou n fonksyone. Se vre si moun nan fè l, l ap desann pantalon l, la n ka kritike l. Men si m gon chanèl YouTube, kisa m fè sou li? M pataje la parole de Dieu. M gon chanèl Facebook, kisa m fè sou li? M pataje la parole de Dieu. Pou sa ban nou pwoblèm? Sa vle di pliske nou konnen m, nou pa gen dwa tande, nou pa anvi tande m. Men moun nou pa konnen yo, yo n anvi tande. Mesye! Nou mele nan sektè pwotestan an, men Bondye pral pou nou tande, Bondye ap jije nou, paske nou souzestime moun twòp. Nou dwe gon espri de pataj nan nou menm, yon espri ki ka konprann moun. Si w wè m fè yon bagay ki pa bon, rele m, pale avè m. Pa fè sa pa ipokrizi. Lè m gade m wè w pa swiv mwen ankò, ou pa pataje videyo a ankò, sa vle di si w pataje l w ap fè m fè lajan. Hehey! Mezanmi kretyen yo nou mele wi, nou mele, nou mele. Pwòp frè legliz, pwòp sè legliz ki nan sitiyasyon sa, lespri nou bouche. Ke Bondye beni nou.